Medam, mesye entènot, bonjou, bonswa, sa pral depann nan kilè w tonbe sou videyo sila. Ou konnen l deja, Top 25 Info News se je ak zòrèy ou. Nan kad konnen zòn rekile komin Senlwi di Nò yo, ebyen Top 25 Info News pa t rete senpleman Senlwi di Nò, nou te fon kout pye zòn Kòtdefè anlè a. E pou n te kapab pote bèl videyo sa a ba ou. E n t ap soti anlè zòn Kòtdefè la e jiskaske n te rive pase pran mòn 35 pou rive sou tèt kote w ap gade lanmè a, Ans Afolè. Se sou demann Wilnix Moncombe, se kondisip nou, zanmi nou, ki te mande pou m te fon pase nan zòn sa pou li, paske se moun zòn sa li ye. San ke m p ap bliye, an m salye la fami Moncombe, e la fami, e kòman ankò, se byen Richemond, la fami Richemond, e se byen la fami Fredalbert yo, e fò n di sa, e paske Fredalbert genyen anpil fanmi li nan zòn sila. Epi se konsa nou t ap desann, ou ap wè se sou moto, epi m p ap ba w manti, e Top 20 ap kondi moto a avèk yon men nan zòn sa, paske m t ap soti Kap Ayisyen, epi lòt men an kenbe telefòn nan pou n te pote bèl videyo sila ba ou lakay ou. Ebyen ou kapab toujou ankouraje Top 20 Info News nan travay li. Ou kapab abòne, pataje, like epi kite yon kòmantè. Konsa tou finansyèman, ekonomikman, si ke ou vle ede Top 20, ebyen ou kapab tape 38 28 08 14, se nimewo nou e li genyen WhatsApp ladan ni. Ebyen la nou pral fè koub la la, Fredalbert konn pase nan koub sa, nan kafou sa, pou l ale lakay li, l al wè fanmi li yo. La li fè nan zòn sa. Bonswa Nita Richemond, e se videyo sa. Renan ap veye pou m salye l tou, se Renan Richemond, se afè pa m, se moun zòn sa yo. La mòn 35 n ap desann, a ou men. A ou men, nou pa gen pwoblèm a motosiklèt. Genlè se a machin nou gen pwoblèm, men a motosiklèt nou pa gen twòp pwoblèm. A ou men, n ap desann mòn 35 la, depi anlè Kòtdefè tonbe Gran Platon. Hein? La n ap desann mòn 35, nou di, mòn 35 nou wè ki gen ti beton sa nan mitan l, se te yon pwojè Caritas, se te yon pwojè Caritas, se moun Caritas yo ki te pase mete ti beton sa, paske mòn sa konn kale nou anpil lè n ap moute, sitou si ta gon ti seren lapli ki tonbe nan wout sila. Se yon bèl wout, se yon bèl wout, se yon bèl zòn tou, yon bèl zòn, li gen lekòl nasyonal. Ok, la n ap desann mòn 35 jiskaske nou rive anba nan pye mòn nan, epi nou pral sou lòt bò a ki se kote ou pral gade vi Ansafolè a. Ebyen, n ap desann mòn 35 la. Bout sa se an tè bati ke li ye. Antouka, nou konnen l deja, jan m di l la, ou kapab toujou ankouraje travay la, paske nou pran desizyon nou pou nou travay pou tout zòn. E depi se yon zòn nou te poste yon videyo, ou te mande nou pou nou al nan tèl zòn, menm si w wè nou poko rive sou ou, men kanbyen menm, Top 25 Info News ap rive sou ou. Sa ka rive ke ou gon zòn ke w mande, li nètman enposib, nou andwa pa ka al ladan ni. Men depi se yon zòn ke nou ka al ladan, n al ladan. La nou gentan kite anba pye, ann di mòn 35 lan, kounye a nou sou moute ti mòn nan, kounye a n ap desann pou rive wè vi lanmè Ansafolè a, kòman sa ye. Se yon bèl wout mezanmi, yon bèl peyizaj, e ou p ap pase nan wout sa a pou pa admire li. Se yon bèl wout. E antouka, moun ki moun Kòtdefè, moun ki renmen fè wout sa a pou ale Kap Ayisyen, ebyen, moun sa yo kapab pale de wout sa a, kòman l bèl, e ke videyo a t ap twò long pou m ta kapab, kòman lanmè a ye, byen bèl. Videyo a ta kapab twò long pou m ta ka moutre videyo sa rive jiska Ansafolè. Sa fè ke n ap fè videyo sa an 2 pati. Gen pati ke n ap rive la, e pou nou fini li. Apre sa, w ap jwenn swit wout sa jiskaske li rive Kafou Prent Dèzikap ke moun yo rele l Kafou Jòf. Mesye rele l Kafou Jòf paske pèleren yo ki vini nan Sentàn nan, yo vin benyen nan zòn sa, e lè y ap benyen, yo benyen prèske tout nu. Se sa k fè ke depi mesye yo nan zòn sa, yo rele l Kafou Jòf. Wi, n ap desann la, nou wè se yon bèl wout, se yon bèl wout. Si gen Leta, pou Leta ta kapab pran responsablite yo, e vini a yon pwojè pou fè wout sa jiska Obòy, ebyen, nou t ap di nou menm nan Nòdwès, nou sove, paske se li menm ki relye Kap Ayisyen, e se li menm tou, ann di, ki ta kapab relye prèske tout peyi a pou moun Nòdwès. E zòn anba yon ti jan difisil, men anwo a, moun yo pase alèz pou rive Kap Ayisyen. E bèl lanmè, ou konprann, bèl lanmè, bèl zòn. La m sou tèt m ap desann pou m tonbe Ansafolè. Nou konnen travay la, e se te Sen Lwi di Nò, men nou p ap rete senpleman pou nou prezante w zòn rekile Sen Lwi di Nò yo, men nou se moun Nòdwès, nou se Ayisyen, depi nou nan yon zòn, nou wè gen posiblite pou nou pran videyo, pou nou prezante w, n ap fè sa paske se pou ou ke n ap travay, nou se je ak zòrèy ou. E Top Vens li ye l pa lòt. E kontinye ankouraje paj nou yo. E tankou chanèl YouTube Top Vens Info News 509 la. E pi chanèl TikTok nou, paj TikTok nou ki se Top Vens Info News 509 tou. E pi Facebook nou ki se Top Vens Info News. Se konsa ou kapab sipòte nou. Se pataje, abòne, like, epi kite kòmantè pou nou, pou kapab di nou ki zòn ou ta renmen ke nou fè w viv oubyen wè kòman zòn sa ye. Ebyen, la, pou di w ankò, nou soti anwo Kòtfè, tonbe Gran Platon pou nou vini Mòn 35, e la, nou nan wout pou nou desann Ansafolè a. Ou wè kòman peyizaj la bèl, bèl pye bwa, nan wout la m kwaze avèk moun, moun y ap desann, y ap monte. Antouka, lè pa gen lapui, se yon bèl wout, men lè gen lapui, li glise anpil, li yon ti jan enpratikab, men kanmenm, nou pa gen lòt kote pou nou pase, nou oblije pase ladan li, lapui pa lapui, pou n al fè zòn nò peyi a. Antouka, Waw! Top Vens fon ti kanpe la, fon ti kanpe la, Top Vens. Top Vens fon ti kanpe la. Oh, waw! Bèl lanmè, bèl solèy, se yon kesyon de plaj ke l ye. Ah, se yon kesyon de plaj ke l ye, bèl lanmè, bèl solèy, bèl peyizaj. Se konsa, e zòn sa a, li bay moun anvi gade li lè ke w ap pase ladan l pou ale Kap Ayisyen oudimwens pou retounen nan nòdwès peyi a, Ansafolè, Sen Lwi di Nò, Pòdepè, Jirabèl, Mòl Sen Nikola, Basen Ble, lòt kote yo pase nan wout sila. Se yon bèl wout, se yon bèl wout. Mouche Leta ke m lanse alèt la, an nou panse pou wout la, pou wout la kapab pratikab nòmalman pou tout pitit Nòdwès ak tout pèleren yo kapab pase ladan l byen nòmal. Antouka, mèsi.